Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Carlos Charles. M ap di w byenvni sou chanèl nou an ki se Carltube TV. Jodi a nan ribrik Top 10 nan, nou pote 10 atis nan HMI lan ki gen figi tòti. N ap redi w sa ankò. Nou pa gen pwoblèm pèsonèl avèk okenn atis. Nou jis fè l pou n kapab pote anpil plezi pou ou, pou w kapab griyen dan w. San pli tade, an nou swiv. Bonjou, bonswa tout moun, nan ribrik Top 10 pou jodi an, nou pote pou ou 10 atis ki gen figi tòti nan HMI lan. Lè nou di w figi tòti, nou pap pale w de tòti ki se animal lan, men nou vle pale w de 4 frè adolesan yo, asavwa Donatello, Leonardo, Michelangelo, Raphaël, ki se te figi fiktif de fim sa a ke yo te rele Les Tortues Ninja, ki te sòti le premye me 1984. Lè sa a, si m pa manti, m kwè m te gentan fèt. Silvouplè, pa mande m ki laj mwen genyen kounye a. San pèdi tan, ann ale pou nimewo 10 lan. Jeudy Jean Emmanuel, aka Kolonèl Freeze. Misye se yon trapper, se misye ki konn fè plake an. Lè n ap gade vizaj misye, nou wè misye gen bon resanblans tòti an. Ann ale pou nimewo 9 lan. Carlo Aristide, aka MC Bob, oubyen B.O.P, youn nan fondatè Masters of Haiti. Nou wè misye fè aparisyon nan 1991 pou la premyè fwa nan yon emisyon Samedi en Folie ke Master G li menm li te konn anime sou Tropic FM. An palan de B.O.P, mesye rapè yo, Ministère de la Culture silvouplè fè yon koudèy sou B.O.P paske l toujou vivan e l pap viv byen. Se nèg yo ki gen karaktè menm si y ap pase mizè, ki pap mande moun. Men mesye, this guy is a living legend. Ann pa kite l pase menm jan avèk Super Deno. Ann ale pou nimewo 8 lan. Emmanuel Pierre, aka Manno Beats, nèg ki gen dread ki pi ansyen nan tèt li an. Lè n ap gade misye, nou wè de bò machwè misye, nou wè tòti a an evidans nan figi misye. E si nou wè misye pa ka grandi, se cheve nan tèt li a k ap vale nan wotè misye. Ann ale pou nimewo 7 lan. Kenny Sainvil, aka Kenny. It's Kenny again! Nèg ki t ap evolye anba lebèl GBMA a, ki se Roody Roodboy, ki mèt lebèl sa, li kite l epi l al fè karyè li an solo. Lè n ap gade Kenny, nou wè Kenny vrèman se yon bon tòti ninja. An nou ale avèk nimewo 6 lan. Jean Robert Pluviose, aka J Beatz, ki fè plizyè hit, malgre se youn nan chantè ki pi pa konn chante nan HMI la, J Beatz ou sipoze di Auto-Tune mèsi pou vwa w li anplifye a. Si se pa t sa, mon frè, m pa kwè nan ki fason ou t ap ka chante. E lè n ap gade J Beatz mezanmi, nou wè misye se yon bon tòti. Nèg sa yo, nèg tòti sa yo, youn nan kalite yo, yo toujou renmen mete linèt. Se pa linèt y ap mete vre, ni se pa kepi y ap mete vre. Se tòti an y ap bare. Men gen nèg tòti a tèlman parèt mezanmi, ni linèt, ni kepi pa ka enpeche tòti an parèt nan vizaj yo. Ann ale pou nimewo 5 lan. Joseph Schiller, aka Fatal. Youn nan rapè Rock-Fam lame a, nèg ki pi saj nan benn nan. Se youn nan nèg ki saj anpil, anpil, anpil pou n pa di youn nan nèg ki pi saj nan HMI la. Men lè n ap gade Fatal mezanmi, Fatal, patnè pa m, monchè, se pitit tòti a. M pa konn kiyès nan youn nan tòti yo ye, men monchè ou gon bon tòti nan vizaj ou. Ann ale pou nimewo 4 lan. Kenny Demang, aka Kenny Way. Misye se ansyen chantè Favo Nive, nou konnen ki te fè pasaj li nan Zenglen, epi ki kite Zenglen, k al fè djaz pa l ki rele Kenny Way. Mezanmi, lè n ap gade ti Kenny, mezanmi, Kenny se bon Leonardo a li ye, mezanmi. Tèlman Kenny sanble avèk tòti a. Ann ale pou nimewo 3. Tony Mix, aka Tony Marotier, DJ. Malchans pou Tony, li pa gen bab ki pou bare figi a. Pou tòti a pat parèt. Men mezanmi kò pa di mwen avèk lòt nèg yo gen anpil nèg ki nou wè ki gen bab kap fè stil ou konnen se rikòs, se pa rikòs sa fè vre mezanmi, se tòti an yap bare. Men malchans pou Tony li menm pòdyab li menm li pa gen bab, li paka bare tòti a. Antouka Tony reziyen w papa se pa ou k chwazi l pou, se pa ou k chwazi tèt ou. Donk se Bondye ki chwazi w konsa, asepte ti tòti w, men lè nap gade w monchè Tony nou paka fè diferans ant ou menm avèk tòti ninja sa yo. Ann ale pou nimewo 2 an. Mass Power, ansyen kibòdis e Kim Passy ki t al fè djaz pa l ke yo rele Show Off. Ou ka gen swag tou, ou ka gen frechè, men pa pase Mass Power. E lè n ap gade Mass Power mezanmi, Mass Power, ant Tòti a e Mass Power mezanmi, nou ka di se frè avèk, se 2 marasa yo ye. E pa frè, se 2 marasa yo ye. Mass Power avèk Tòti yo. Ann ale pou nimewo 1 an. Tenten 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 tenten. Number 1. Brital. Rapè Barikad Crew. Misye konn rap anpil, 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 anpil. Men lè n ap gade Pè Brit, mezanmi, nou ka wè l sou foto a, mezanmi. Pa gen diferans ant Pè Brit e Tòti Ninja sa yo ke n ap pale a. Mezanmi, se te yon plezi pou te pou pote pou ou top 10 sa jodi an. Donk, m espere ke semèn pwochèn, n ap vini avèk yon lòt top 10 ki pou fè w plezi. Mèsi avèk tout moun ki t ap swiv. Si w te renmen videyo an, lage yon like. Si w renmen li, pataje li epi abòne ansanm avèk paj la. Mèsi, se te Carlos ki te pote pou ou top 10 sa pou ou. N ap wè nan yon lòt emisyon..